Bonjou, bonswa tout moun. N ap mande w pou pa abòne avè nou, pataje, like, pou plis moun kapab. Ann gade ti bout istwa sa ki pa twò long. Yo, man! Dènye mwa m al nan yon pwogram anba, man. Yon pwogram ki t ap fèt bò Wòkèt la, man. Wap bezwen di m sa k te pase. Seri de bèl ti fanm, man. Ti medam yo anfòm, ti medam yo, man. Kòman w fè pa t al nan? Ou pa t konn pwogram? Kòman w fè pa t al, man? Ah, m t ap dòmi. M t ap dòmi, ou te kontan pou dòmi, monchè, man. Si w wè si w te nan pwogram sa, man, jan w se yon nèg reve, man. Jan m konnen w se yon nèg. Di sa fò, granmoun, di sa fò, man. Ou touye moun, wi, man. Ti medam yo enteresan. Ti medam yo enteresan, man. Bon, donk, konbyen medam ki te genyen, di m non? M ap pale w de bagay pwogram, monchè. Tout nasyon, Spanish, Ayisyèn, ou konprann? M ap pale, m ap pale w bagay pwogram, man. M ap pale de tout nasyon, man. Pa yon nasyon pa genyen non, man. Ou konprann? So, ou fòkè, man. Fò ou ta di m sa avan, man. Ah, men ok. Next program. Ap gon, soon ap gen youn. Gon zenglen la k ap vin jwe, man. So, sa n ap fè? N ap prepare n pou li. So, nou gentan lage sa nan nou la. Pa gen cho, non. Nan weekend nan la, pral gon zenglen la, man. Yes, sir. So. Chita. Lè manman w te ansent mwen. Ou konprann? Antouka, timoun, ann fon ti chita la, tande. Wè, talè a m te di w sa, lè manman w te ansent mwen, se la, wè ban, wè ti bagay sa lòt bò a, se la l te renmen vin chita. Sa fè m pa renmen mennen nou sòti, m konnen nou twò sòt, sitou pou ou menm. Se sa m di w menm. Antouka, m pral peye entènèt la. Nou pral avè mwen, n ap tou konn ofis la? Non, n ap rete la. Ann ale, ann ale, ann ale. Paske on jou konsa m gen dwa pa kapab, se nou mwen voye al peye pou mwen. N ap gen kòb sa pou n fè sa. Ou pa prale? Non. Ah bon, ok, m pral peye entènèt la. Lè nou rive n a distrè nou. Ok. Nou mèt chita la, mwen m ap vini, tande? Wi. Sèlman, si nou ta wè lapli, nou mèt ale nan machin nan. Nan pye a. Ok? Depi nou wè lapli al nan machin nan, m ap vini, tande? Ok. Yo, man. Ki bèl ti medam ki sa lòt bò a, man. Ah, m wè sa yo vre, wi, man. Bèl bagay, frè. Fòm, man. Bagay. Sa w pral fè la? Ay, m pap ka ale non, man. Mwen konnen depi m wè fanm mwen, m pa ka rete gade konsa, men m pral chofe. M pral chofe. Ay, pran valè deyò a, non. Kòm ou di ou pap vire. Tann mwen la. Yes, sir. A men fò entènèt la fast wi. Mwen kwè te pase premye fwa, li pa t pran ankò. Hi, good night. Ah, good night. My name is Wesley. Wesley, wi. My name is Wesley. Nice to meet you. Nice to meet you. Hey, where are you from? Haiti. From Haiti? Yeah. You love you? Yeah. Nou sòti Ayiti? Wi. M kontan rankontre nou. Mwen. Bon, kòm se la premyè fwa, m pa konnen èske m ka gen nimewo telefòn nou, so. Nimewo telefòn pa m. Ok. Ok. Wi. Ok. Mèsi. Dakò. So, kilè m ka rele w? Nenpòt. Ok, mèsi. Dakò. M kontan wè nou. Mwen tou. Bye. Yo, man! Ay, tonbe, yo, man, nan nimewo a. Ban mwen si. Nou vle m rele misye pou mwen? Sa w te vle? Ale, monchè. Apa w di misye. Gade l masisi, men. Gade yon tete. Monchè, men. Non, non, bouch mwen pa di anyen, monchè. Ah. Men lage non, frè. Antouka, e, tankou m te di nou sa, n ap sòti nan kay sa, nou pral rete anlè mòn. Ok, ou menm, ou konnen kounye a, parapò avèk travay la kounye a, lematen m p ap ka mennen w al travay, al lekòl. Kounye a nou pral kreye yon mwayen nan menm semèn sa pou w aprann kondwi. Ou wè sa m di w? Ou wè sa m di w? Paske m pral achte yon lòt machin, vye ansyen an m ap kite l nan men nou pou nou degaje nou. Ok? Antouka, kiyès ki vin kote nou la? On moun. On moun? Konbyen Pafwa m di nou pou n pa rete ap pran pawòl nan men ti gason. Sèl nimewo telefòn nan nou pou ba li. Sèl nimewo, men pou, Ou pa menm ba l nimewo telefòn pa nou ba l. Nimewo telefòn, non, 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 ki, Men nou pa, m pa ba l pa m nan, li mande m nimewo l, nimewo pa m, so m ba l pa w la. So lè l rele kounye a, Kisa l t ap di nou? Sipoze l te? Non, m te M ap di nou depi nou vin la, lè nou wè jenn gason vin, vle vin soufle vye souf rèk yo a sou Men poukisa tout pawòl sa? Èske se pa men kle machin nan men w, poukisa w pa t al antre nan machin nan? Èske se pa nimewo pa w la m bay kounye a lè l rele Ki kondisyon, nan ki konfyolo m ye avè l? M pa konnen si l ap rele w, lè l rele w a pale avè l. Si w pa vle pale avè l, m pa pale avè l. Gade pwoblèm mesye. Ok, m ap ba w pale avè l. Gade pwoblèm. M p ap pale, m p ap pale. Men kounye a jenn gason kounye a dezòdone. Kote de ti lezan yo bezwen nimewo nan men yo la? Se nimewo telefòn pa w la nou te ba li. Men li menm se pa sa l ap atann. Ok, ok, ok. Se dèyè fi yo ye. Jan w wè la, jan w wè li sanble pa pa w la. Dèyè fi li ye wi. Ou pa di manman m te ansent? Wi. Lè l te ansent, e pa pou l te ansent? Wè. Ok, kounya, kounya si w pa t al koze avè l pou w te mande nimewo, ou panse, ou panse l t ap janm M pa gen pwoblèm avè sa, men ou menm se yon timoun ou ye, yon ti lèzanj ou ye. Depi l vin mande nimewo a, sou koze l ye wi. Hein? 17 an vle di kisa? Sa vle di l pre pou l al pran pawòl nan men gwo souf lan? M pa pran pawòl, moun nan mande m nimewo, m ba l nimewo pa w. Si m te ba l nimewo pa m. M ap tann li. Men m p ap ba w manti, jou m ta kwaze avè l, m ap dechouke l. M ap dechouke l. Anyway, depi w. E m konnen m bon pou sa. Jenn gason kounye a pèdi kontwòl nèt wi, yo dekontwole. Nenpòt timoun, kote sa yon moun ye la? Lèt poko menm sòti nan nen yo epitou ou bezwen vin koze. E pa djòlè wi, ou rayi m pou sa la menn. E pa djòlè wi, ou rayi m pou sa la menn, ou rayi m. Ou vle rele manzè mwen non. Ou vle m rele l prezan sou la? A ou vle wè verite a? Of course. M ap rele. Kamera sou. Yeah, man. Ay, aswè la, mesye. Oh, on nimewo k ap rele m la. Ou konn nimewo sa? Ou pa konnen? Hein? Oh, sa se yon nimewo Florida. Non, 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 m ap kite l kanpe la, m wè si l ap rele ankò. Tale, tale, tale. Oh, li gentan rele ankò. Alo? Kòman w ye? Oh wi, mwen byen. Yo pale fò non men, m pa ka tande non. Oh, ok, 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 mwen kiyès. Yeah, se patnè w te bay nimewo a sou plas la. Ok, kilè n ap rankontre? Èske dimanch, bò 4 è, 4 è edmi, 5 è yo, m ap ka wè w nan plas la? Ok. M tèlman anvi wè w. Bon, depi lè ou fin ale a, m panse avè w wi. Ok. Ok, dakò. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Ok. Enben ok, n ap rankontre dimanch. Ok. Bye. Ou wè sa m t ap di nou an? Ou wè gwo souf la e dèyè fanm li ye vre. Ou wè de ti lezanj sa yo m genyen pou. Ou pa menm di kisa l di w epi w gentan ap di l se sa. Non, m tande l ap pran randevou, o wi, l te renmen wè nou, l te kontan wè nou, tout sa. Al rankontre l. Dimanch li di. Al rankontre l. Monchè, ayayay, pito l ta vin dechouke m, t ap dechouke l anba kout baton. Kòman nèg kounya fè dekontwole konsa? Alò kote de ti lezanj? Ok, bon. Ki laj misye? Li pa mande randevou, se ou li mande randevou an. Men li konnen se nou menm, e nou menm k ap pale a, li konnen se nou menm. Ou pa janm chanje vwa m nan kou vwa pou m. Mezanmi pral gen bagay mezanmi pa bliye abone pataje pou plis moun like mèsi.